respekte kat pye. Nou wè Bondye ba nou depi nou respekte kat pye. Paske on sèl bay moun ap mache devan pòt kay moun konsa, men sou pouse l li tounen, men sou pouse l li tounen. Paske jan m wè a la, sa pa fasil anpil. Apa w te vin ban m nonm nan, sa pa janm sot nan lespri m. Bon, menm manje m ap manje, m ap panse avè w. Bon, m pa konnen se paske m pa t ko konn non nan ki fè m pa t ko nan nivo sa. Bon, pa rapò m vin konn non de tanzawot e Nayline toujou nan lespri m. E m pa konnen, men ou menm, m pa konnen si yon jou w ta menm sonje jou ke mwen menm avèk ou nou te, m ta di rankontre. M pa konnen si w te sonje sa, men ou menm sa ou toujou nan lespri m. Ah bon! Tèt chaje, an ou bon? Ou menm w ap reflechi banm sa, m kontan sa, èske w t ap panse avè m? Mwen menm, depi lè m te fin wè w la menm, gade non, m te bliye si m te kontan avèk w ankò. Sa t mwen rantre nan lespri m ankò. Ah bon? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. E sa ka rive ou pa dakò, ou ka toujou konsa, paske lavi a se konsa, ou pa ko rekonèt mwen, ou pa ko konnen m. Wow! Caminando por ahí. ¿Dónde? Ah. Tú no sabes que yo salí. Yo salí, tú viste que yo fui a buscar esos muchachos. De tanto trabajo que ellos pasan conmigo en la finca. Ya yo vendí cosas ahí por 2 millones de pesos. Por eso yo fui y lo busqué, a ver si ellos se divirtieran algo con nosotros. A ver que una familia también está aquí y yo también iba a mandar pa la escuela a estudiar, a la universidad, a ver si ellos de ahí también pudiera salir adelante, aprendiera algo, ingeniería o algo, no sé. Me negaron, me humillaron. Esos muchachos, mira, donde de y el otro Moneve se me humillaron delante de su papá. Me dijeron que si yo necesita un burro que lo busque aquí. ¿Y por qué? ¿Sabe lo malo que yo me sentí delante de ellos? M pran lari a la, machin ta evanjelize la, m poko wè pyès moun non. Men kanmenm, Bondye ap voye moun sou wout mwen wi, paske se travay li m ap fè. Paske se li menm ki di nou pou nou pran mòn yo, pran montay yo, al anonse levanjil la, fòk nou fè l, nou pa ka kanpe non. Alo? Alo? Kisa? Pero ¿por qué te hicieron eso? Yo lo traté mal, en verdad yo lo traté mal, pero... ¿Y entonces qué tú vas a hacer ahora? No, ya yo puse esos dinero ahí en el banco. ¿Dinero? 2 millones de pesos. De la mercancía esa, yo vendí todo lo que había, porque después que la lluvia pasó, se llevó una parte, entonces la otra parte yo llamé por ahí, lo embarqué, lo mandé para otro país, ¿ya? ¿Y desde cuándo te dieron ese dinero? Yo tengo ese dinero hace par de días. Yo te dije que entró algo, pero ya yo salí a buscar a los muchachos, ya eso está en banco. ¿Y por qué tú no me dijiste a mí que tú tenías dinero? Ah, se me pasó eso en la mente. Ah, ya eso está en el banco. Ah, pero yo soy la mujer tuya. Y a mí tú no me dices nada de nada de tu dinero. Ahora, ¿por qué tú quieres llamar? Tú sabes que tú tienes acceso de mi cuenta. Ya tú sabes cuánto es. La tarjeta es para los dos. Mira, la tarjeta está ahí. En el momento que yo no estoy, tú puedes ir a sacarse de todo. Y si yo no sé si hay o no hay dinero, ¿cómo es que yo voy a ir a buscar ahora dinero? Ay, Pero déjame ir por ahí, yo voy a ver. ¿Cuánto que son? 2 millones. ¿Y qué es lo que tú vas a hacer? Ese dinero está ahí, lo vamos a ver si compramos otro vehículo. Ahí podemos caminar heavy. ¿De verdad? Sí, vengo ahora. Está bien. ¿Dónde tú vas? Ahí que yo voy. Pero, ¿qué? ¿Dónde ahí? Vengo ahora. Está bien. Bondye beni w gason m. Kòman sa ye pou ou? Tout bagay anfòm wi. Monchè, mwen trè fre, ou sot legliz di non? Legliz? M poko janm al fè sa nan vi m non frè m. Oh, pa di m sa. E kisa w ap tann toujou pou w pa fè sa? Ah. Lè a poko rive. Gen twòp bagay pou m fè deyò a toujou. M poko ka rantre legliz kounya. Oh, sèvitè. Labib di se jou ou wè a se li konte, pa konte si demen si Dye vle non. Alò jou ou wè a se jou, se pandan se tan w la e pwofite li. Men sa w ap tann, pa gen anyen pou tann ankò. M te gen yon ti kado tou piti, m pa konnen si sa ap deranje w. Kado tou? Bon, pa fasil ou wè moun konsa w bay kado, kado tou konsa. Bon, ou konnen cheri, e kòman m ta di sa, lanmou an se konsa li ye. E pafwa nou menm ki renmen moun nan nou toujou ap fè de sakrifis, men moun nan nou renmen an pa janm mete l nan yon nivo pou l pran sakrifis n ap fè yo. M pa konnen si l ap posib cheri pou ta pran l, silvouplè. Genlè misye sou bay serye vre paske lòtrejou t ban mwen raje men jodi a li vini ban mwen yon bon flè. Antoulèka, m ap swiv li pou m wè paske yon wòd yo di gade pa twòp. M ap swiv li pou m wè. Non mèsi, m pa bezwen kado. M pa bezwen kado, mèsi. E mwen te kado la. M pa bezwen kado, sa m vle. Sa fè mal. Kisa pou fè kasa? Bon, m oblije ale. Paske se li ki bay. Bon, kòm li pa pran, m ap oblije ale. M ap poze w yon kesyon. Se pa nan menm legliz ou mache ak frè Julio? Frè Julio? Ah wi, mwen avèk frè Julio nou mache nan menm legliz, nan menm legliz nou mache wi. Ah, se menm nou menm nan. Kòman sa? Epi n ap mache, w ap m ap vin preche pou m antre legliz. Kòman sa? Kisa k pase menm? Ou pa konn sa k frè Julio a? Bon, gon bon lè m ap pase devan legliz la, m wè misye k ap pale, kote l ap di se pou sa k pi fò ede sa yo k pi fèb la. Epi m rive lakay frè Julio, swedizan frè Julio, pitit frè l rive lakay li, mete yo deyò pou manje l ap ba yo, pou ti grenn manje l ap ba yo. Kounye a ou menm ou vin ap preche m levanjil? E pa pou mwen menm. Ou avèk frè Julio e pa menm bagay nou ye, menm vòlè yo. Chak tan pou konsa rete ap pèsiste m, pèsiste m, pèsiste m. Chak m kontre avè l, se pa kado, se bagay, se pale anpil. Mwen m li fè fè m mal. E pa atè 7 moun dwe kite m non. E pa sou 7 moun te dwe. M te wè lòt kado l la m te dwe kase m voye l nan. Chak mwen ap fè m fè m fè m. Entonces, el esposo mío, bacano él, tiene su dinero, oye, 2 millones, y a mí no me dice nada. Mira qué mala fe ahora, porque no sé qué quiere hacer. Ahora me dice que va a buscar a un muchacho que por aquí por allá, pero no te apures. Voy a combinar con el primo de él, el que trabaja conmigo, para que se quede sin nada. Que vamos a hacer una trampa. Entonces, malo por malo, tú verás, voy a llamar al primo. Voy a llamar al primo ahora mismo, para que venga, para que planeemos cómo le vamos a sacar. Bueno, yo tengo la cuenta de acceso. Me voy a inventar una cosa y voy a hacer una cosa que lo gasté por aquí, que lo gasté por allá, ahora que va a hacer. Bon mwen menm m al pase, mwen ki payen, m pase lakay frè Julio, m di l konsa, I maltrete timoun yo twòp, timoun y ap travay avè l se pitit frè l. Misye pouse do m, i mete m deyò. Kounye a ou menm w ap vin preche m levanjil? Men non sèlman, sèvitè, ou pa ka konte sou sa. Lè m ka konprann, ka a te ka, jan l te pase a, l te ka rete mal. Men ann di, chak moun se yon moun, ou konprann? Men se pa levanjil la ki maltrete w, ou wè sa m di w lan? Se jis ou menm, w ap fè levanjil pa w, frè Wilio ap fè levanjil pa l. Alò, de tout fason, m pa konnen, paske frè Wilio pa bay pou yon moun konsa. Frè Wilio pa bay pou yon moun konsa, paske se nan menm kote nou kontre ansanm, nou mache ansanm, nou toujou preche levanjil ansanm. Alò, sa w di a, li vrèman rete mal, paske ou fè m sezi antanke sa w ap di an, paske m pa konnen l. M pap ba w manti. M te ka al legliz wi. Men pliske w avè frè Julio se nan menm legliz nou mache, m konsidere nou de a kòm de visye, de vòlè k ap blasfème levanjil Kris la. M pap lè antre levanjil kont pou nou de a sèlman. Epi pa janm tounen kanpe m nan wout ankò tande. M pa lou. M al fè wout mwen. Adje Letènèl o! Don Dada ap resi touyen wen, Don Dada ap resi touyen wen. Jezi, Jezi, Jezi. M voye Don Dada Pòtoprens al lekòl, kounye a m tande se vwa yon fanm ki di m se madanm Don Dada ye, Letènèl, Don Dada touye wen. Jezi Don Dada ap touye wey. Papa, papa, sa sa la. Don Dada ap touye mwen nève. Sa Don Dada ap touye, Don Dada ap touye, Don Dada ap touye. Mwen nève, m ap netwaye ti boujon kann nan la. M ap fon ti pwomennen nan jaden an, m resevwa yon apèl. Se yon fanm m tande pale mon denvè adye. Wi sak pase sa Don Dada gen. M tande oh wi lè fanm nan ap pale oh wi se madanm Don Dada adye mon neve. Don Dada ap touye wi. Madanm Don Dada. Wi sa m tande mon neve kounya lòt semèn nan lè Don mon neve pa jwenn Don Dada pa jwenn travay pou l fè mon neve grangou nan dèyè l. Madanm malad pitit malad li pral tonbe nan gang pòtoprens mon neve. Sa w di m la? Pòtoprens l ale? Pòtoprens mon neve. Don Dada ap touye wey. Dada ap touye wey. Papa, ou kwè sa w di m nan se verite? Mon neve, se verite ye wi mon neve, Don Dada ap touye mon neve. Adje, janm wè mon neve vire l ale la, se yo de frè ki konn mache ansanm. Se yo de a, janm wè l vire la, m pa ka pran sa konsa non. Banm leve pase m pa vle pran de pèn alafwa. Ouf Jezi, depi w wè w gen pitit ou gen pou fè rankont ak tout doulè. Ouf Jezi, Don Dada. Mesye, levanjil la pran kou, mesye. Levanjil la k nan tout sa, mesye, levanjil la pran kou. Levanjil la pran kou. Fòk nou chèche aranjman pou levanjil la preche nòmal. Levanjil la pa ka preche konsa. Waw. Ay, wè. Mundo la conoce, va a quedar sin nada por mala fe. Oh, las mujeres aquí, yo lavando, planchando, cocinando y todo es todo. Aló, Jeff, ¿cómo tú estás? Mira, tú sabes que tú y yo somos dos, ¿verdad? Entonces, yo te quiero ver para que tú vengas, para que hablemos, para que nos ganemos dinero. ¿Qué tú dices? Ok. Pues entonces te espero para que hablemos. Te espero. Bueno. Oh, déjame ver que si hago un cafecito. Ou konn sa w ap fè pou mwen, rann mwen sèvis. Kanpe deyò a pou mwen. Ban m lakwa. Frè ou m ale. M ale, se t on plezi. M ale. Ou a konn enpòtans travay, tande. Ban m lakou a. Moun ap travay avè w, ou pa konn valè l, ou pa konn kòman l ye. Ban m lakou a. Ou tounen restavèk. Sa nèg ap vin preche m devan li. M santi m ta kenbe nèg la m tou fizik li. Yon pakèt visye. Genlè kèk bagay misye wè nan pòch mwen l te vle pran. Pinga misye wè pòch mwen gonfle l konn se kòb m gen nan men m epi l kòmanse ap preche m levanjil. Ni misye ni frè Julio sa 2 vòlè k ap mache yo ye. Jou yo ta kontre ansanm avè m pou yo ta vin pale m de levanjil la sèl mwen k konn sa m ap fè.